peace. Good night and joy be with you all. If I had money enough to spend and leisure time to sit awhile, there is a fair maid in this town who sorely has my heart beguiled. Her Ebyen kay sa pou li, e kay ou pa nou vini. M pa pito konprann ou. Gade, gade, gade stil fanm nan. E lakay ou nan te la? E pa lakay mwen men mwen resevwa, ou te sipoze pale avè m. Maël, qu'est-ce que tu vois là? Ou chèche ou may nan bab la tou? Kay ou? Oh, oh, talè. Wi, paske m ta bezwen konnen sa, sa ou bay li pou menm. Maël. Kesyon sa? Talè, pitit ou bay li ye menm? Entèvyou vin fè la? Wi. Talè. Ki edikasyon yo ba li? Talè, talè. Yo pran fè jeran. Yo ba l fon jeran nan antre. Sa k pa tann nou sòti pou fèmen. Gad figi manman rat la non. Kote w pral jwenn sa? Gade stil fanm nan non rad, gade sa dwèt sa fò byen. Lè ou menm sa swa fò byen. Mwen sa a sa di cheri. Kote w pral jwenn sa yo? Ban li koko. Kote yo jwenn sa? E ou menm, yo jwenn nan brèf la. Gade, gade fè zanno fanm nan. Wi. Ou bay ou bay men. Jan w fè la, m bèl cheri. Kote? Wi m bèl. E fòk Zanno fè m byen wi gri. Wi gri. Epi tou banm zòt vòlè yo dèyè Woodmaël nou te vin la, Woodmaël pa la, sòti mwen silvouplè. Ki Woodmaël pa la, ki bò la, ki bò Si w kapab mete nou deyò cheri. Sòti. Woodmaël pa la. Kote? Dèyè Woodmaël, Woodmaël pa la, pou janm fè w bagay konsa. Si n te bezwen konnen lè m ouvri pòt la nou ta. Woodmaël! Wi ann chèche Woodmaël pito, Woodmaël ka kache pito. E sa Woodmaël ki te ka frekante nou wi. Sòti non, Woodmaël pa la. Lakay ou ye Non, nou pa vin lakay ou, pa fè nou sa. Se la m rete wi. Se la w rete. Wi, se kay mwen kanmenm. Konbyen kòb ou peye la? Li se kay mwen kanmenm paske se la m rete. Konbyen blòk ou bay la? Kite l non. Konbyen timoun ou bay la? Demwazèl sòti. Demwazèl Ki bò, ki bò ou prale? Si w kapab mete nou deyò. Bon, e nou menm menm nou vin mete deyò. E pou Woodmaël fè m pa goumen avè nou la m fè nou pouse do nou sòti. Ah ben, depi ou menm ki te anfème kay sa, mete nou deyò. Kote ou pral jwenn sa yo? Oh, oh, kote Ki tip de moun yo? Kote pou dòmi? Ou menm k ap di nou sa a? Gade Ki paran k leve nou? Nou ap byen pale avè w. Gade, kote stil ou? Sòti non, stil ou pa stil mwen pa Gade, pral vire, m tounen ou pa t ap janm nan menm nan kwen zòtèy mwen pa t ap kapab. A rezon. Stil de moun ou ye a rezon. Sòti, sòti. Ale, ale. Kote ou pral jwenn sa yo mezanmi? Oh oh. Pa gen ti zagribay. Si nou pi bon n ap fou. Ah, ah, Dezole wi si m kanpe sou wout ou paske m wè w prese e se yon ti enfòmasyon m ap mande w pa wè G-Love pou mwen? Non, m pa jis, m pa kwaze avè l non, m pa. Se depi aprè n ap chache G-Love m pa janm ka jwenn G-Love. Tèt chaje. Li kite yon lèt pou mwen anndan, m jwenn lèt la, men depi aprè lèt la m pa janm ka jwenn li. Papa l di m li te sòti nan lari, li pa janm rantre. Tout kote m chache, m pa janm jwenn li. Mwen, m pa jis wè l. Sof ke, fè rechèch toujou. Mwen, m prese, m pa p rete non. Ebyen, w ale, nenpòt kay m jwenn li, m ta jwenn li an, m ap fè polis la arete l paske depi aprè m ap chache l m pa ka jwenn li. Bon, antouka, m pa konnen. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Oh, m pral pou G-Love? Se sa k fè l t ap jis oblije kache m li pa t janm di m anyen an. Kòm yon semèn li te mande m, M ap jis di l semèn nan rive, pa gen pwoblèm. Wood, kòman w ye? Trè byen, e vou? M pa wè w lontan non. Ah, sa fè anpil moman k pase nou pa wè wi. Ou wè e la m lokalize w, m pa lakay la non menm. Men sa k pase w menm, ou pa di m anyen non. Ah, gon bagay ki pase, m poko ka di w. M rele w la menn pou rann mwen yon sèvis, ou pral rann mwen yon gwo sèvis la wi. Sa l ye? Di m. Ban m di w, m ap ba w yon esplikasyon pou w al dèyè yon bagay pou mwen. Yon bagay? Ya. Ou pral lakay la. Pap gen moun? Non, pa gen moun. Manman m pa la, manman m al travay. Papa m pa la tou, e sa k fè m voye w nan lè sa, fò w ale kounye a. Ou konprann? Byen pran esplikasyon an. Rann mwen sèvis sa menn, m bezwen. Konn bagay yo pa dous, papa. M konnen. Rann mwen sèvis sa, e zanmi m ou ye, ou pa ka lage m. Dakò. Depi w di m. Ou pral lakay la, w ap ouvri baryè a paske baryè a pa fèmen. Lè w rive, w ap wè yon po ki gen yon flè ki prèske mouri ladan l, men flè a woz. Gen yon kle anba bouda po flè a, w ap pran l. W ap ouvri pòt la. Lè w ouvri pòt la. E sèl po sa, sèl po flè sa k gen nan lakou a? Ya, e sa k fè m di w w ap wè l yon ti jan mouye, sèl li menm ki konsa. Ah bon, ok. Epi tou, w ap ouvri pòt la, ou prale nan twazyèm, dezyèm pòt la. Nan chanm nan. Dezyèm pòt la ki se chanm mwen. W ap antre, ou prale, w ap wè de kabann nan chanm mwen. Lè w rantre nan pòt la. W ap wè de kabann nan chanm nan. De kabann nan chanm ou an? Ya. Sa k sou lamen goch la. Ou prale nan bouda l, sou lamen goch ankò. W ap leve prent kabann nan, w ap wè yon dra. Pran l pot pou mwen. A kondisyon w pa ouvri dra. M pral di yon bagay pou m pa ka ouvri l. Non, pa ouvri l. E mwen k di w pa ouvri l. M konnen konnen se wi, w ap bezwen konnen pa ouvri l. Ann kite sa. Ok, lè w vini m ap jere w. Ou di m sou lamen goch. Wi. Nan pwent kabann nan sou lamen goch ankò. Ok. Ok, dakò. Ya, rann mwen ale kounya wi menn, Pa di way. Pa di way. Ou di m p ap jwenn moun? Non, w p ap jwenn moun. Enben ok. Ok baz, m ap tann ou. Ok cheri. M byen kontan Lawoud al dèyè dra pou mwen. M konnen l pa t ap refize mezanmi m li ye. M ap byen kontan m jwenn dra. M ap tou gen prèv de sa. Men antouka papa m fè m mal e m pa janm sispann panse a sa non. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Anfòm. Kòman w ap pale konsa? Ki jan w wè m ap pale? Antouka, m te byen bezwen w. Kòman w te byen bezwen m? Ou pa deside pale ansanm avè m? Mwen pou m deside pale ansanm avèk ou la, sèl si m konnen w ap ban m verite. Ok dakò m ap ba w verite. M kapab fè lòd. Ok, kòm ou te mande m kisa Wood Bijou ye, m deside ba w verite. Wood Bijou se zanmi m pwofon. M zanmi a Wood Bijou lontan. Ou zanmi a Wood Bijou lontan? Wi. Nan ki fason nou te arive zanmi? Nou, mwen a Wood Bijou zanmi depi tou piti. Nou leve ansanm sou katye a. Nou leve ansanm. Tou se tout sa w te gen pou di? Non, mwen vle ke pou padone m. Pou nou alèz menm jan ankò. Ou vle pou m padone w? Pandansetan, ou t ap kache m verite a. Mon cheri, m ba w verite a jodi. Silteplè, padone m. Ebyen, pa gen pwoblèm, kòm ou fè sa k nesesè a, m ap chwazi padone w. Men, m ap swiv. Padon. Ou te manke m anpil. Kote w pral? Pou G-Love wi m vin mande. Pou G-Love? Wi. Vin pase m nan kaka oubyen vin mande pou G-Love? Jan m vin pase w nan kaka? Sa vle di, e nan pozisyon sa, e konsa w vin lakay manman w ak papa w. Ti bout chòt sou ou, chemizèt sou ou. Se lakay ou w ap antre. Dayè, m pa vin la pou tout sa. M just gen 2 jou m pa wè G-Love. M vin chache kote pou mwen. Ou serye ak sa w di a? Wi. E m wè manman l, manman l di m konsa, li menm tou l ap chache G-Love. Bon G-Love se lakay ou li ye kounye a w vin chache l la? Lakay mwen li ye. Ou vin pase m nan tenten? Lakay mwen li ye. G-Love lakay ou. Kounye a w vin pase m nan tenten? Ou ka asire m ke G-Love ou pa konn kote li ye, ou vin mande m pou li ankò? Lakay mwen li ye. Wi, lakay ou li ye. Epi tou, si w vle konnen, kite lakou m nan. Pa gen pwoblèm. Ki pwoblèm ki pou gen ankò? Kòm tou di, G-Love lakay mwen. Li lakay ou. E yo fè m konnen ou kidnape l. Ou sere l, aprè sa mwen menm ou vin mete m cho a madanm mwen, e pa sa? Pa gen pwoblèm. Mennaj mwen li ye wi. Kijan m t ap fè kidnape l? Se pa premye fwa sa ap fèt. Kite lakou a mwen mesye, silvouplè. Bon ok. Deplase non! M panse n ap wè. N ap wè menm. Figi nèg la mesye. Ou tap fout pèdi l kochon. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm kòman Maten m tande w al nan bank wi, kòman jounen ye? Yon bagay tèt chaje. Afè de vwayaj e kounya la m resi jwenn kòb la. Ah. M te wè frijidè a vid vre wi, kounya w pral achte jumit la la? M ap oblije fè sa wi, talè m pral sòti ankò. Ban m di w, te gen de timoun ki te vin kote w la wi, de ti bagay kòmsi yo tou sèch, tou mèg. Kòman de ti bagay la? Poukisa w oblije ap di de medam yo ti bagay? Yo twò piti, kòmsi yo frekan, kòmsi yon seri de. Non, ou pa oblije di sa. Bon, m ka di sa paske yo frekan, e frekan yo fè avè m nan ki fè m di sa. Kisa yo te fè? Genlè ou menm yo te bezwen yon seri de swa Sisi, ya Mitch konsa. Se konsa m tande moun t ap rele lòt. Yo frekan, poukisa ou zanmi a moun sa yo? Ou pa oblije di m poukisa mwen zanmi avè yo. Wi paske yo twò frekan, de ti bagay kòmsi yo tèlman frekan. Non, fò pa di yo frekan. Pa bliye yon semèn mwen te ba ou. Sof ke semèn nan prèske rive, fò w aranje w. Wi, m wè l prèske rive. M ap regle sa wi, paske pwoblèm yo anpil wi ki fè m potko jere sa. M panse w ap konprann mwen, m ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Ale non, al kouche. Dakò, mwen menm kontinye brize. Mitch, ou konnen kay Woodmay nou soti nou fè zen a tifi a ou konnen li pa bon. Kòman l pa bon? Ou pa konn sa tifi a gen, ou pa konn sa l gen nan tèt li. Kòman ou pa konn sa k nan tèt li an? Li ka gen zanmi kèlkonk, li ka menm fè yo touye nou nan lari a, nou pa konn sa. Kòman pou yo touye nou an? Sa nou ye? Poul nou ye? Nou ka pa poul, men nou ka mègde l, fò w konn sa. Oh, oh, antouka pitit m gon lòt plan. Ki plan l ye menm? Mwen gen nimewo mesye Oudmaël la. Anben, Oudmaël fè anpil konfyans avèk mesye a. Oh, kòman pou l pa ban mwen? Epi li pa ban mwen non menm. Li gen dwa pa ba w l, li ban mwen. Sa ka rive. Ou konn sa m ap fè? M ap rele mesye an, m ap eksplike l tout bagay sa yo. Men ou ka fè l pa jwenn kòb ameriken l yo. Fò w konn sa tou. Ban m di w, se lè l ap pi bon an. Si l pa voye kòb ba li, kounya la l ap mete manzè deyò. Mwen m pa renmen lè ti bagay sa lòt bò a pou l ap vòlè bagay Oudmaël yo lòt bò a. Paske m gen dwa bezwen bagay m al dèyè l kot Oudmaël la, lè m mande l, li ka di m manzè vòlè l. M bay sa vag pitit. Antouka, m ap wè sa m ka fè pitit. Ou konnen, li vin nannuit, li prèske fè tout jounen an deyò, l ap oblije antre. Anben oke cheri, bye. Oke. Kote w soti anndan? Pòt mwen fèmen, kote w pase w antre la? Kiyès ki voye w anndan kay sa? Hein? E mwen menm? E pa ou menm kiyès? Sa w sere dèyè w la? Ban m wè. Fout mwen sa!